Yo, Nathan, kòman w met tèt ou anlè a? Ou gen pitit menn? W ap panse, a kisa w ap panse? A pa lekòl m mete w? Bon, m grangou, fò m panse a manje kay vwazin nan. Sa visye pase chat, m kite sa, ou wè m kite matematik la avè w. Kounya la m pral travay kreyòl ansanm avè w, pati gramè a. Kòm kreyòl la e lang ou, m kwè w ap byen konprann li kounya baz. M t ap toujou adapte m avè l. Bon, si m ap manje lannwit, m ap bliye direksyon bouch mwen? Blagè. Pou m ta bliye kreyòl lan la? Blagè, ann kite sa. Bon, m pral kòmanse ansanm avè w. Ki pati ou vle? Ki pati pou m kòmanse avè w? Kòmanse nan pati sa paske li sou direksyon pa m nan. Ok, ann ale. Bon, m kòmanse la, m pa byen alèz non. La, kot bagay ki te nan men m nan, m pa jwenn li non. Bon, la m fin mete tout bagay yo sou tablo a. Kounya la, e ou pral touche yo pou kò w. Ou konprann sa m di w lan? Ann ale. Sa sa ye? Men. Men. Bravo, bravo. M ba w 10 sou 10. E bravo kanmenm. 10 sou 10. Ann ale. Sa sa ye? Pye. Pye, bravo menn. Pye w. Pye w. Bay ou mache pou al fè visye kay moun. Ale. Kounya la, ou fin touche pye, kounya la, ou pral touche rès yo pou kò w. Touche syèl. Syèl? Jis kote syèl la ye an la, m pap ka touche l non. Sa m renmen travay avè w, toujou gon pòz kreten w ap fè menn. Touche syèl m di w. Ah ok, syèl. Bravo. Touche tè. M pa nan bagay sa avè w non. Men m byen pwòp, ou bezwen men m sal, w ap di m touche tè a, oubyen men m sal, m touche l wi. Sa mwen responsab, sa ou pa pase, ou pa ka kite nevyèm nan. Mwen en senpleman w ap fè. Kanmenm, bravo. Ou te touche syèl deja, bravo. Sa e tè. Kounya la, touche keke. Sa e ti sinon nan. Keke. Wi. E ou menm, ou rele Kelly. Kounya la men keke, keke, keke. Bravo, ane sa w ap loreya. Kounya la, pou m fin ansanm avè w, nou rete yon dènye. W ap vin mete min ou sou mwen. Kòman m pa met min mwen an? Sony la, ranje figi w sou mwen. Kot jan misye sou m. Pa menm bay sa nou rèd. Kounya la, touche kaka. Men m pap touche kaka. Gad yon koze. Chache yon baton ba w ap bat mwen. M di w men m pap touche kaka. Touche kaka. Oh oh, m pap touche kaka mwen menm. Oh oh, men m pa bezwen travay ankò. Se sa men m pap touche kaka. M ap travay. Poukisa w pap touche kaka? Je kaka santi, ou bezwen men m sal?